Ayiti pa m nan, leve men anlè lè yo mande. Kiyès ou ye? Ayisyen mwen ye, manman. Ki moun ou ye? Ayisyen mwen ye, papa. Kote w soti? Ayiti m soti boul. Mezanmi manman, mizik sa mache nan sans. Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir. Welcome to the Lady R Show. Encore une fois, aujourd'hui c'est mardi. Je suis très contente. Se sa? Aujourd'hui mardi? Oh yeah, it is. Menm si pafwa, konprann kowonaviris la konn fè nou bliye dat la, but les choses ont changé, nou kòmanse pran lari, n ap fonksyone, n ap avanse. M di nou mèsi paske nou branche sou live la. Bienvenue encore une fois. Jan nou konnen, m toujou envite nou pataje emisyon an, The Lady R Show, Coin des Entrepreneurs. Se yon lekòl lavi kote nou pral aprann, nou pral konnen kisa ki biznis, kijan pou nou fè biznis. Nou pral aprann de moun ki fè biznis deja. Depi w nan kominote ayisyèn nan, w ap fè yon bagay ki pozitif, w ap fè yon bagay ki diferan, w ap fè yon bagay ki pou ede lòt moun yo, lòt jèn yo. Nou di w bienvenue à The Lady R Show. Platfòm sa se pou ou, plato a se pou ou, ou ka enjoy it, ou ka vin rakonte nou, vin pale nou eksperyans ou, ki difikilte ke w te jwenn, kijan w te fè l pou vin kote w ye jodi a la. As you can see guys, jodi a mwen gen madmwazèl Tamara Lima ki pral patisipe sou live la, fò m di nou sa, li an Ayiti, of course. Li gen yon biznis ki rele Guerby Click, e ke li pral pale nou de Guerby Click, li pral pale nou kiyès ke li ye, depi ki lè li nan biznis, poukisa li te vin avèk ide a, e kòman li te fè l ki fè li la jodi a, mesdames et messieurs. Donk, jan nou konnen fò nou fè sa, pataje live la, pataje li. Nou konnen ke emisyon sa patwone pa, ki zen n ap fè la, mesye? Fò m di nou sa, mesdames et messieurs, gen de mesye nan studio a la k ap fè jouda. Yo genlè konnen m p ap mete yo sou live la. Pa gen pwoblèm sa, you know that. Jan nou konnen, mesdames et messieurs, emisyon sa patwone pa The Lady R Création, mesdames et messieurs, nou gen website nou, ladyrcreation.com, whatever sa nou bezwen, rad, bagay, fashion, everything, nou ka monte sou Lady R Création, n ap jwenn ni. Egalman, nou, emisyon sa patwone pa Ozone Water pou moun ki gen biznis yo. Pou moun ki gen biznis yo nan kominote a, ki ta renmen mete yon sistèm dlo pou pa nan achte bidon dlo ankò, pou pa nan achte galon dlo ankò. Donk, Ozone Water se solisyon. E pou menm moun ki lakay yo, ki pa ta vle nan kesyon ap leve kès dlo, paske gen yon pakèt bann mesye ki gen bèl vès yo sou epi k pral leve galon dlo, ou al ranpli 5 galon nan Walmart, nan Publix. M panse bagay sa peti. N ap grandi nan kominote a, n ap fè lajan nan kominote a, n ap woule bèl Mercedes, bèl BM, bèl whatever, Range Rover. Donk fò n fè yon jan tou nou pa ka ap leve nan 5 galon dlo ankò. Ok? Li pa alamòd, mesye, si nou fè sa, nou lèd. E moun k ap di konsa, sa pa deranje m non, mwen ankò pli lèd ke sa m te panse l la. E ou pa ka gen bèl madanm ou tou pou kite madanm ou ap leve kès ki gen 48 boutèy dlo, ki gen 36 boutèy dlo, se pa posib. It's too much work, guys. So, mwen di nou sa, ankò yon fwa, Ozone Water pou nou la nan kominote a, pou nou mete yon sistèm de filtrasyon lakay nou, pou nou ka gen dlo pirifye, alkaline, pou nou ka bwè, pou nou ka jere sante nou, jere tèt nou, epi jere kouraj nou tou. Nimewo telefòn pou kontakte yo se 954 300 15 66. Yo gen website yo, ozonewater.com. W ap jwenn tout enfòmasyon ke w bezwen, ou ka rele, y ap voye yon free quote ba ou. Epi, that's it. Pou moun ki konnen egalman, emisyon sa patwone egalman pa Moun Tchako, guys! Moun Tchako se pou mesye yo ki gen ti pwoblèm feblès yo. Moun Tchako se pou ti mesye ki pa ka fè menaj yo, kè menaj yo kontan. Moun Tchako se pou ti mesye ki konprann ki pa ka satisfè madanm yo. Moun Tchako, mesdames et messieurs, se pou nou. Depi w vle pou wa, sèl wa nan kay la la, depi w pale tout sa w di se sa. Pran ti moun Tchako a, mete li nan yon ti ji, men pran l avèk yon ti dlo, l ap ba w yon grenn konprime, ap ba w yon semèn ap voye monte san rete, w ap djanm lòt nivo. Gade lè sa y ap rele w, ay papi, e konsa y ap rele w. Yo p ap rele w non ankò non, y ap rele w papi, y ap vin pote ti manje pou ou le maten au lit, parce que tu as bien fait le travail, mesdames et messieurs. Nimewo telefòn ankò, nou ka monte sou The Lady L Creation, nou make Moun Tchako, n ap jwenn li, nou gon espesyal kounye a la, buy one, get one, you know, 30% off. So, w ap ka jwenn 2 Moun Tchako k ap ba ou, mesdames et messieurs, 10 semèn pou w ap voye monte, paske se un comprimé par semaine. Trè byento, nou pral pran envite nou an sou liy nan la. Donk, an atandan, m ap kite nou fè yon ti enjoy ak yon ti mizik. So, see you in a moment. Attendez-moi un petit moment. Tout ti mesye ki t ap fè zen yo ale, fò m di nou sa. So, m pral mete, n ap tande, mizik n ap tande a la jodi a, se Mama de Michael. J'adore cette fille, j'adore son vibe, m renmen jan l ye, m renmen stil li, she's really natural, and then, I don't know, I like her. Ou konnen, ou pa konn wè gen de moun ou just wè epi san w mache avè l. Ebyen, Michael se youn nan moun ke san m mache avè l anpil. Don't ask me why, but I just love her vibe. Epi mizik sa ankò, se lòt nivo. Li gen challenge lan, lòt bon bagay. So, mesdames et messieurs, enjoy Michael, Mama.